Ti Malis Kanada kite Ayiti, woy, pou l al chache. Chache lavi. Chache lavi. Chache lavi. Limyè, kamera, aksyon! Medam e mesye, bonswa. Jodi a, epizòd sa, li rele Covid 19. Li trè enpòtan. Mwen konnen Ayiti, Covid la pa twò anraje, men nou gen fanmi nou ki Etazini, ki Kanada, toupatou dan lemonn. So fò nou ba yo bon endis pou yo ka pran prekosyon kont Covid la, akoz mwen pa vle Covid la vin Covid 21, Covid 22, Covid 23. Akoz de moun ki pa tande yo, sa fè lontan mwen pa al nan dot, mwen pa al nan koze. An anglè, m pa al nan date. Sa fè lontan, akoz de vye maladi sa. Premyèman, trè enpòtan, mete mas nan figi nou. Chak maten lè nou leve, nou fin bwose dan nou, nou fin lave figi nou, mete mas nan figi w avan w kite. Men, fasilman. Fin mete l. Bon. Si m pèdi linèt sa, m pa ka wè anyen. Men. Ou ouvè pòt la. Ou di orevwa la fami, a lezami. Ou sòti, mas nan figi w. Ok? Trè enpòtan. Dezyèmman, fò w verifye pou wè si w gen maladi a. Si yon moun pandan w ap mache deyò a, li di, Why you touse? Why you touse? Ki vle di an anglè, What do you touse? Ki vle di an fransè, Pourquoi vous toussez? An kreyòl, Why you touse? Ou pran ti aplikatè a. Bon, kòm negatif, menm si m negatif, sa vle pa di m pa pran prekosyon. Ki vle di, ou pran ti te pwav, men ni, pwav, oubyen ou pran ti te jenjanm, pran ti dlo cho, ou mete l ladan l, ou mete l san sik, ou mete yon ti myèl ladan l, li trè bon pou ou. Ok? Li bon si w ap touse, si w gen lafyèv la k ap vini, an dotre mo, si kovid la ap vini, ou pran prekosyon. Ok? Twazyèmman, très. Ah! Nou sezi. Nou pa t konnen m te konn pale espanyòl. Men, twazyèmman, leve lèmen, lave lèmen. E bagay ki trè enpòtan. Menm si ou di ou pwòp, menm si ou te di ou pa sal, lave men ou. Si w santi w gen kovid la, pa manyen tèt pa w. Fò nou rete kovid sa pou l pa sikile ankò. Ok? Prekosyon. Ou konn bagay yo. Mèsi nou te gade videyo sa. Pa bliye subscribe e like e pataje l avèk zanmi nou e fanmi nou. Chache lavi. Chache lavi. Chache lavi. Lavi a bèl, lavi a long, li gen gou myèl, dèfwa tou li wong. Lavi a rèd, lavi a di, fò n viv kanmenm malgre tout sa n di. Kontinye lite, lannwit kou lajounen, menm si batay la ka vin piman gonmen. Pa kite fil grèv rèv ou deplòtonnen, menm si lamizè pa sispann konsonmen. Chache lavi.